Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè ou pral gad videyo sa. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou konbyen mwa ou kapab kòmanse bay bebe w ji fwi, ki vrèman enpòtan. Lè nou fin gad videyo sa, pa bliye pataje l avèk yon fanmi oubyen yon zanmi. Se sèl fason ou kapab montre m ke ou renmen travay la. Kòm mwen souvan di nou manman m yo, fwi an jwe yon gwo wòl sou sante bebe yo. Li pèmèt ke bebe yo toujou rete idrate lè ke nou ap nouri yo avèk ji oubyen avèk dlo. Men li enpòtan pou ke nou konnen sou konbyen mwa ke bebe kapab kòmanse bwè ji fwi alèz. Bebe yo an mezi pou ke yo bwè ji fwi apati de 12 mwa. Bebe rive nan 12 mwa, sa vle di li gen 1 an, li kapab kòmanse bwè tout kalite ji fwi. Men avan sa, lè bebe gen antre 6, 7, 8, 9 mwa, nou kapab bay bebe yo fwi paske yo vrèman bon pou sante yo, men nan fason ke n ap gade la. Nou kapab itilize ti materyèl sa, swa nou koupe bannann nan, oubyen tou nou mete mandarin nan ladan, oubyen tou nou mete papay lan, oubyen nou itilize yon lòt fwi, nou mete l ladan pou fasilite ke bebe pran l konsa, olye ke se ji ke nou bay bebe an li. Lè ke nou bay bebe an ji fwi avan 12 mwa, lè m ap pale de fwi, m pale de tout fwi yo nèt an jeneral. Nou kapab kraze l, ba li l an fòm de labouyi, kòmsi nou kraze l, nou fè l fin, nou ba li l. Men kesyon fè ji kote ke li gen sik tout bagay, se a evite. Sik, sèl, se a evite anvan 12 mwa. E si ke ou pwofite bay timoun nan sèl oubyen sik anvan 12 mwa, gen konsekans. Lè ke timoun nan malad, se ou e tèt ou k ap cho. Donk li enpòtan pou ke nou aplike tout konsèy yo. E anplis tou, lè ke yo bay bebe an ji fwi avan 12 mwa, li ka rann ke bebe an obèz, paske sik fè moun gwo. Sik lan ka rann bebe a obèz e anplis tou timoun sa kapab gen dyare a plizyè repriz. Nou kapab pwofite de legim sa ki se ji kawòt. Nou ka bay bebe an ji kawòt entèval 6, 7 mwa e plis. Men ji fwi an, pa bliye kawòt lan son legim, men ji fwi an, pito kraze fwi yo olye ke nou fè ji avè yo pou ke nou ba yo. M espere ke n ap met konsèy sa yo an aplikasyon, konsa bebe w la ap grandi an sante e kè w tou ap toujou rete kontan. Se videyo sa ke m te pote pou ou. A la pwochèn pou yon lòt videyo.